Mizik gen yon prezans konsiderab nan lavi lòm. Li touche divès aspè nan egzistans nou. Sanse nan tout sa n ap fè, nan tout domèn, mizik rantre ladan l. Sa ki pouse n reflechi a kisa mizik sèvi reyèlman nan lavi lòm? Oubyen lòt fason n ta ka poze kesyon an, ki enpòtans mizik nan lavi lòm? Mizik omniprezan nan lavi nou chak jou. Men, odela de wòl divètisman li jwe, li gen anpil lòt bèl kalite ki anrichi lavi nou. Pou kòmanse, mizik gen enpòtans emosyonèl. Mizik gen pouvwa pou touche nanm nou ak evoke emosyon ki pwofon. Li ka kalme nou aprè yon jounen estrès, motive nou pandan fòmasyon espò, oswa menm rekonfòte nou nan moman difisil. Melodi ak ritm yo aji kòm yon langaj inivèsèl ki pale dirèkteman nan kè nou. Pou kontinye, mizik gen enpòtans kognitiv. Tande mizik estimile sèvo nou. Etid yo montre ke mizik ka amelyore memwa, konsantrasyon e menm konpetans langaj. Li souvan itilize kòm yon zouti edikasyon pou fasilite aprantisaj, fè enfòmasyon pi memorab ak angaje. Mizik gen enpòtans sosyal. Mizik rasanble moun, kit pandan konsè, fèt oubyen de senp moman pataje avèk zanmi. Li kreye lyen ak ankouraje jwenti sosyal. Li pèmèt moun transande baryè kiltirèl ak lengwistik yo e li ini moun alantou yon pasyon ki komen. Mizik gen yon valè kiltirèl. Chak kilti gen pwòp tradisyon mizik li yo ki reflete istwa li, valè ak kwayans li. Mizik se yon mwayen pwisan pou konsève ak transmèt eritaj kiltirèl ki pèmèt jenerasyon k ap vini yo konekte ak rasin yo. Pou fini, mizik gen yon valè terapetik. Mizikoterapi, an kreyòl terapi mizik, se yon pratik ki rekonèt pou fason li trete divès maladi, soti nan enkyetid rive nan depresyon, ki gen ladan l maladi mantal. Mizik ka kalme, motive e menm ede nan gerizon fizik, bay sipò valab nan pwosesis rekiperasyon. An sòm, koute mizik se pi plis pase jis yon plezi. Se yon aktivite ki anrichi lavi emosyonèl, kognitif, sosyal, terapetik ak kiltirèl nou. Kidonk, pwochèn fwa w ap koute chanson ou pi renmen an, sonje pil benefis li pote pou ou yo. Mizik se yon kado presye yo dwe savoure san moderasyon lòske w ap tande bon ti mizik la. Se te André Félixon, n ap kwaze nan yon lòt ti videyo. Ame w pou w ka pase yon nivo LTE.